kanpe la. Mesaj sa se pou ou espesyal. Bondye vle itilize w. Bondye vle beni w. Li vle beni zantray ou. Li vle beni fwaye w. Bondye vle geri maladi w la. Bondye vle retire w nan sitiyasyon w ye a. Bondye vle rezoud pwoblèm ou an. Men gon grenn bagay l ap tann nan men w. L ap tann pou w fè l konfyans. Ou gen lontan w ap eseye. Ou gen lontan w pral kay doktè. Ou gen lontan w ap predi. Anyen pa mache. Jodi a m ap di w, Bondye vle pou w depann de li. Bondye vle pou w depann de li. Gen maladi ki te ka gen tan geri, gen pwoblèm ki te ka gen tan rezoud, men m ap di w yon bagay, Bondye p ap pase sou desizyon w. Jodi a m ap di w lage yo ba li. Depann de Bondye. Mwen renmen w anpil nan lanmou Kris la. Bondye beni w. Nou elimine tout plan o non de Jezi. Nou lage dife nan kan ènmi an. Alelouya. Nou lage dife nan kan dyab. Nou lage dife nan tout konplo l ap fè. Alelouya glwa. Nou lage dife nan kan ènmi an. Amèn. Nou lage dife, dife, dife. Nou lage konfizyon nan kan ènmi an. Tout plan ke ènmi an gen pou lavi nou kounye a menm, se li menm ki pou tonbe ladann. Amèn. O non du sang versé de Jezi, nou lage dife, nou lage konfizyon. Nou lage dife, nou lage konfizyon. Amèn. Nou lage dife, nou lage konfizyon. Nou lage dife, nou lage konfizyon. Nou lage dife, nou lage konfizyon. O non de Jezi. E ke tout plan ke Bondye gen pou lavi nou, se pou l reyisi o non de Jezi. Paske w di nan pawòl ou, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix, amen, et non de malheur. Nan moman sa, o non de Jezi, tout moun ke ènmi an fè plan sou yo, nou detwi yo, nou elimine yo, nou detounen yo, e nou ranmase tout benediksyon ke Bondye gen pou nou, e nou di o non de Jezi, lavi nou p ap gaspiye, lavi nou p ap pase mal, e lavi nou p ap pase nan betiz, o non de Jezi. Ke Bondye beni w, ke Bondye avèk ou, Kwè ke lavi w pap gaspiye. Lavi w pa gen dwa pase mal paske se pitit Bondye w ye amèn. Ke Bondye beni w o non de Jezi alelouya o non de Jezi.